Haïti en sécurité, pas d'intervention militaire américaine sur Haïti, mais une agence américaine spécialisée en la matière sera engagée pour résoudre le problème de l'insécurité en Haïti. Se isi nan Matin Débat nou te pale jisteman du premye minis malyen, paske jodi a Mali ki se peyi sa de Lafrik, li konnen menm moman difisil sa yo ke Ayiti. Gang ame, bandi, a goch a dwat ap teworize popilasyon an. E Mali nan pwosesis pou l rantre donk dan lè zeleksyon. Le premye minis malyen dan yn entèvyou a France 24 sur France 24 epi l t ap esplike ke yo pa bezwen entèvansyon militè e ke Mali pral angaje yon ajans entènasyonal de sekirite pou vin rezoud pwoblèm ensekirite a lakay yo avan lèzeleksyon. E de fèt, se sa yo fè. Mentnan, rès a savwa, èske se yon ajans ris oubyen èske se yon ajans amerikèn, èske se yon ajans almand, èske se yon ajans tik, lenpòtan se ke yo dakò sou prensip la, e ke se yon ajans ki pou rezoud pwoblèm nan. E isi a n te kòmanse pale e nou te bay enfòmasyon an. Nou t ap fè pledwaye a. Nou t ap fè pledwaye ayisyen nan Maten Deba. Nou te di ke poukisa nou toujou ap pale de entèvansyon, entèvansyon, isi a nan sou tab Maten Deba. Paske madam, mesye, sekirite yon peyi, se peyi a ki pou Òganize l. Òganize sekirite tèt li. Sekirite l depann de li. Li depann de li, madam, mesye. Or, une intervention, ça coûte de l'argent. Ok? E se peyi a, se bokou dajan, e se peyi a ankò ki yo fè peye lajan sa yo. Ebyen, poukisa peyi a li menm, si Lapolis Nasyonal Dayiti pa gen kapasite sifizant pou l fè fas avèk gang yo, si anndan lapolis la gen de top, si anndan lapolis la gen de nèg se nan avèk gang nan menm yo marye, chak fwa lapolis pral fè yon entèvansyon, gang nan gentan enfòme menm kote a, epi entèvansyon an donk li avòte, enben ke peyi a li angaje yon ajans de sekirite entènasyonal etranjè, peye nèg yo lajan yo, epi pou yo kapab bay sekirite nan peyi a. Madam, mesye, enfòmasyon, Esaü César. Enfòmasyon. Enfòmasyon. Esaü, enfòmasyon, nou salye tout moun Kanada. Vous écoutez Matin Débat. Sou THM. THM toujou an dirèk. THM, THM. Frè André, anfòm. SBS Brésil. Anfòm. Enfòmasyon. Enfòmasyon. Isi, Maten Deba. Konpayi sa a, konpayi de sekirite a, ki ta dwe siyen kontra avèk Leta ayisyen, enben yon kontra ki ta ka evalye a 100 milyon de dola ameriken. Donk se konfime, madam, mesye. Se konfime. Men le contrat n'est pas encore signé. Se konfime, madam, mesye. Ariel ap fè tèt rèd. Se konfime, madam, mesye. Pa dentèvansyon amerikèn. Lèzetazini Damerik ankouraje Doktè Ariel Henry, ok, pou se yon ajans etranjè, anfèt, du sol d'Haïti, yon ajans amerikèn de sekirite pou Ariel Henry angaje pou rezoud kesyon sekirite a nan peyi a. Etazini Damerik avèk Ariel Henry antann yo sou sa deja. Enfòmasyon ke n te gentan bay isi an nan Maten Deba. Ok. Mentnan, ajans la rele United States Multi-Billion Dollar Security Agency. Di m la, non ajans la toujou yon pakèt bagay. Sekirite gratis. Sekirite gratis. Bon, y ap peye lòbi. Bon, ok, n ap peye lòbi. Poukisa n pa ka peye sekirite? Ok. Poukisa nou pa ka peye sekirite pou peyi a? E lòbi pa janm itil nou anyen. Anyen. Sinon ke lavantaj de yon gwoup. Pa egzanp, mwen o pouvwa, m ap fè lòbi pou m kenbe pouvwa. Nou pa fè lòbi pou n defann Ayiti, nou fè lòbi pou n kenbe pouvwa. Donk konsa nou ka peye konpayi sekirite a pou bay sekirite. E nèg yo klè sou sa. Nèg yo klè sou sa. Genyen. Alò, moun k ap tande Maten Deba, nou kapab ale sou Google, mete imaj, n ap wè imaj mesye yo. Se United States Multi-Billion Dollar Security Agency. Ale sou Google, n ap wè nèg yo, nèg yo rèd. Non, nèg yo mande 100 milyon dola la, pou yo clean kesyon Ayiti, kesyon bagay Ayiti, bandi, ti vòlè, k ap deranje moun pratikman nan peyi a. Men kounye a, ke di lalwa ayisyèn pa rapò a sa? Non, yo kapab wi. Non, yo kapab. Yo kapab wi. Lalwa ayisyèn? Wi, kòman l ap fèt? Kòman sa di? Non, non, se le gouvènman. Sou ki ren yo ye la? Wi, pa bliye, padon, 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 Vwala, nou pa menm bezwen pale de lalwa, bagay, lalwa ayisyèn la, mon frè. Ok, kite bagay sa la. Yo mennen w la menm wi pou yo ka kwense w. Konpayi an ap voye nan peyi Dayiti. Ok. 1000 ansyen militè ameriken. 1000 ansyen militè ameriken. De nèg ki te nan fòs espesyal. Rezèv. De nèg ki dyanm, ki kanpe min, ki kapab goumen. Y ap voye 1000 ansyen polisye. Sa vle di ke. Depi nan konsiderasyon sa di nou p ap janm gen sekirite nan peyi a, Joseph. Non. Anfen, m konnen gen de moun ki pa gentan pale. Bon, gen moun la ki pa gentan pale pou ap pale de se mèsenè yo ye, se se, se la. Wi, fò n veye ti mesye mèsenè. Non, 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 tande mon frè. Veye moun veye. Tande mon frè, tande mon frè. Paske nou pran nan bagay yo deja. Ou ka rele yo mèsenè. Men se ki travay mèsenè vin fè? Non, e anba tab pou bagay la pa fèt sèlman. Se la sekirite nasyonal. Bon, se bagay ofisyèl pou l ye. Se pa pwoblèm mèsenè k poze. Se kisa mèsenè vin fè nan peyi a. Mèsenè vin isi nan peyi a, li vin kase bank avèk Fritz Jean Louis. Mèsenè vin isi nan peyi a la, yo asasinen prezidan Jovenel Moïse. Men si mèsenè vini pou met sekirite nan peyi a, kote pwoblèm nan? Kòrèk. Nèg yo ap angaje 1000 militè ameriken. 1000 òm. 1000 ansyen polisye, polisye de, 1000 ansyen polisye an Ayiti. Non, polisye ameriken. Polisye ameriken, trè byen. Wi, ki nan SWAT. Donk bagay se nan bagay sa menm la. Non, non, non. Vous écoutez Matin Débat. E y ap genyen 3 elikoptè. 3 elikoptè. 3 elikoptè de gè. De gè, wi. 2 bato de gè. 100 milyon dola, 2 bato de gè. Wi, 2 bato de gè. Full. Full. 4 char de gè. 4 char de gè. E pa blende. 9 otomobil blende. E pa blende, e pa blende non. Sa e bon bagay. Non, tande, ou pa nèg a kòb. Ou wè m te moutre w talè a. Tande, ou pa nèg a kòb, se moun sa li menm. Ou pa nèg a lajan pou li. Ou pa nèg a kòb, se moun sa. Se ke nèg yo angaje yo. Si l vini avèk ti bagay piti, a bagay pa li. Mwen menm tande, m ba w lajan. M vle sekirite. M vle yo netwaye. Mentnan kit ou mouri pandan w ap fè travay la, nan djòb ou, nan pye travay ou, nan pye travay ou. Mentnan ou mouri pou 1, pou 2, ban m yon lòt nèg ki pou ranplase w. Paske kòb mwen deyò. Donk sa vle di ke kontra sa ta sipoze siyen pa Leta ayisyen, moun k ap dirije peyi a. Donk Ariel, Doktè Ariel Henry ta sanble poko deside pou l siyen kontra a. Tande mon frè. Kòb la se 60 milyon dola l te ye. Mentnan lè nèg yo vin fè analiz yo wè dimansyon pwoblèm Ayiti a. Kounye a yo vin oblije mete plis gason, plis ekipman, donk plis kòb. Li te 60 milyon dola, Doktè Ariel Henry t ap pale anpil. M pa bezwen di w pou l ta vin 100 milyon dola. Madanm, mesye, 100 milyon dola pou kesyon sekirite yon peyi, sa pa anyen non. Pou yon ane, pou yon ane. Pou yon ane, sa pa anyen non. Men fò yo ban m rezilta. Sa vle di, non, nèg yo fin clean peyi a. Y ap kontinye ankadre lapolis nasyonal ak lame a, wi. Èske nèg yo fin clean peyi a, fò fè, fò fè sa yo rele konsolidasyon. Konsolidasyon. Ok, paske pa bliye, pa bliye, men sa k pa pase. Sa rele mentnans lè w ap fè tankou wout. Men sa k pa pase. Men sa k pa pase, madanm, mesye. Depi nèg sa yo la, yo wè se serye. Ekip bandi sa yo ap vin nan peyi a la, èske w la? Ou sa k pa pase? Yo pral kouri. Wi. Yo pral andeyò. Wi. Yo pral fè lòbèy. Non, yo pa pral fè lòbèy non. Yo pral fè lòbèy andeyò. Non, yo pral andeyò, wi. Yo pral andeyò, epi y ap sere zam nan. Ou la? Wi. Epi y ap tann kon 1 an pase, epi yo retounen ankò nan figi moun ankò la. Ebyen kounya la, fò yo veye yo tout kote. Vwala. Yon seri de figi ki pa t nan zòn nan. Kounya fò yo veye yo tout kote. Tout kote. Fò yo veye yo tout kote, jisteman. Peyizan ap ba yo manchèt. Mentnan, lenfòmasyon, madanm, mesye, an rezime, se ke jodi a la, donk, le prensip è donk etabli, nou te kòmanse pale de li deja nan peyi, nan emisyon Maten Deba. Efektivman, donk la, Lèzetazini antann yo sou prensip la avèk Ayiti, ke se yon ajans de sekirite, de sekirite etranjè ki pou an, ke peyi, ke Leta ayisyen dwe angaje, ki pou vin rezoud kesyon ensekirite a pratikman nan peyi a. Time is money. Ok, yo antann yo sou sa. Paske, Time is money. Paske yo pa gen lajan pou Ayiti. Ok, e se tout lè Ameriken pa deside depanse lajan l. Tout lè yo di w, tout lè w tande yo di w ke, tout lè w tande yo di w ke règ la fò pou kont ou, sa e biznis pa w li ye. Ebyen sa wi. Ebyen sa wi. E la bezwen rive. Ok. Sa vle di ke Ameriken di w yo pa gen kòb pou Ayiti. Yo pa gen lajan. Toutan w ap di, toutan w ap di ou pa gen kòb, epi y ap gade w wè, e premye minis, ansyen premye minis ou, ansyen prezidan w, ansyen minis ou, ansyen direktè w, yo milyonè, y ap depanse lakay yo, yo wè jan y ap fè kòb la. Ebyen yo di, ebyen, se pou pòz, e pòz pa gen w ap pran. Non, monchè, nòmalman, monchè. Gen kòb nan peyi a. Gen lajan. Kounye a la. Bay tèt ou sekirite. Ok, konpayi ke yo angaje a, ki pral angaje nan peyi a, ki pare pou vin an Ayiti dans les prochains jours, se United States Multi-Billion Dollar Security Agency. Ok? Mesye ap vini. Li tabli Fort Lauderdale. Li Fort Lauderdale. Mesye ap vini avèk 1000 òm. Epi tout materyèl, ok? Pou yo vin kanpe la sou teren an. 2000 òm. Yo kapab mete lòd nan dezòd. 1000 ansyen sòlda ameriken nan fòs espesyal, 1000 ansyen polisye, men ki polisye serye, ki pa polisye, donk sa fè 2000. Wi, 2000, sa fè 2000 an total. 2000 òm. 2000 òm an total. Pou tout peyi a. Pou tout peyi a nèt. Pou nèg yo clean peyi a. Non, sa pa gen rapò a BINUH. Se peyi a ki angaje yon ajans de sekirite. Alò, 3 elikoptè de gè, 2 bato de gè, 2 char de gè, 6 otomobil blende. Ebyen, ok. La, la, le principe est donc déjà établi, madam, mesye. Konpayi a mande 100 milyon dola. Kounye a, fò Ayiti degaje l kon mèt Jan Jak, nou jwenn 100 milyon dola pou n ka peye konpayi sa a pou vin rezoud kesyon ensekirite a nan peyi a, madam, mesye. N ap retann pou n wè. Ok.